Jan ou toujou tande yo di gen de tip de fanm, gen fanm ki vrèman vajinal, fò byen ap frape moun sa pou l kapab jwi. Men gen yon lòt ou te mèt kòmanse ap frape l maten, midi, swa, e ke li pap kab janm kapab jwi. E gen yon lòt, pandan se karès ki kapab mennen l kote l vle rive a. Sètadi, dèfwa lè w gen patnè ou, li enpòtan pou w ede moun nan a konprann kò ou. E moun nan tou, si l obsève, l ap kapab etidye diminè ou, l ap kapab konprann ou. Paske ou menm tou, paske lè lanmou an vrè antre nou, li fasil pou moun nan kapab etidye kò ou. Ou konprann? Paske, ey, yon relasyon, sa pa pran yon sèl jou pou l bati. Li pran dè e dè jou, dè tan, ou konprann, dè zane menm. Pa kont, se au fil du temps ke w ap pase moman avèk patnè, w ap konprann sa l renmen plis. Men jan m di nou, medam, it's ok pou nou di mennaj nou, mari nou, kisa n renmen, ki preferans nou, men ki pòz nou renmen, men kòman ke w, dayè ede nèg la, ede l. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen kontan avèk nou ankò jodi a pou yon nouvèl emisyon. Bonswa Ney, bonjou Ney. Bonjou, bonswa Cassie, bonswa a tout moun, bonjou osi a tout moun k ap tande nou, kèlkeswa nan lè a, kèlkeswa kote w ye a, sa se emisyon pa w la, Ti koze fanm, nou pral koze, hein? N ap koze. Nou pral koze. Gen bagay ki pou di. Gen bagay, gen bagay. M espere nou tout anfòm, m panse ke nou te pase yon bòn semèn, nou konnen kòman bagay yo ye, monte desann, fatig, etsetera. Men, fòk emisyon an fèt, fòk w al travay, etsetera, etsetera, etsetera. Ou sonje nan, èske se premyè emisyon an, lè nou te di konsa, fòk mari nou kraze nou, sonje sa? Yes, yes, yes. Ya. Nan premyè emisyon an, ou te fè yon apwòch konsa, ou te di ke, nou menm medam yo, nou t ap renmen pou mari nou kraze nou, menm jan avèk medam yo deyò a, menm jan avèk metrès yo, oubyen sa nou rele ti fanm sou kote a, nou t ap renmen sa, nou renmen sa. Epi genyen yon kòmantè ki te fèt anba pòs sa, gen yon, m pa sonje si se yon, bon, se yon gason pou di l kanmenm, ki di konsa, medam yo, yo pa vle oubyen yo pa renmen mari yo kraze yo konsa, kòman, tann mwen wi, m ap raple m byen wi sa l di, li di, medam yo panse ke nèg la pa renmen yo lè yo fè, le fè ke y ap kraze yo konsa. Ah bon? Yo panse ke nèg la se renmen l pa renmen yo, oubyen kòmsi yo fè sa swa pa mechanste, yon bagay konsa. Bon, Kisa w panse de sa? Ma chère, laisse-moi te dire. M panse ke bagay la senp. Se paske pa gen sa ki rele kominikasyon nan fwaye sa a. Paske kèlkeswa yon bon fwaye ki gen yon bon kominikasyon, ki gen yon bon baz, menm o depa, menm avan menm moun yo rive nan maryaj, sa vle di nou sipoze kapab alèz ase pou nou di, men sa m renmen. Paske chak moun gen, seksyèlman palan, gen preferans. Li trè enpòtan pou kapab onètman ouvè avèk patnè ou pou di, this is what I like, this is what I want. Se pa kesyon ke si mari m fè m li, m pral di ke l ap deranje m oubyen paske l pa renmen m. Men, paske si gon bagay kòmsi mwen renmen, ke mwen vle, m sipoze di, cheri, men sa m renmen, men sa m pa renmen. Moun nan gen dwa fè yon bagay sovajman avèk ou, ou gen dwa di cheri, se two fò, ou kapab, menm lè ou nan ben an, w ap fè aktivite a, si w vrèman enkonfòtab, it's ok pou di moun nan, ey, ralentis un peu, oubyen akselere un peu, nenpòt, se selon chwa, men lesansyèl, se alèz pou dekri kòman w renmen, ki sa k ka fè w satisfè, paske pa bliye, nou menm fanm, nou pa gen menm, kòman m ka di, nou pa gen menm, Nou pa kominike menm jan avèk gason. Nou pa, wi, nou pa kominike menm jan avèk yo, e nou menm tou, nou, ou gen, jan ou toujou tande yo di gen de tip de fanm, gen fanm ki vrèman vajinal, fò byen ap frape moun sa pou l kapab jwi. Men gen yon lòt ou te mèt kòmanse ap frape l maten, midi, swa, e ke li pap kab janm kapab jwi. E gen yon lòt, pandan se karès ki kapab mennen l kote l vle rive a. Sètadi, dèfwa, lè w gen patnè ou, li enpòtan pou w ede moun nan a konprann kò ou. E moun nan tou, si l obsève, l ap kapab etidye diminè ou, l ap kapab konprann ou. Paske ou menm tou, Paske lè lanmou an vrè antre nou, li fasil pou moun nan kapab etidye kò w. Ou konprann? Paske, ey, yon relasyon, sa pa pran yon sèl jou pou l bati. Li pran dè e dè jou, dè tan, ou konprann, dè zane menm. Pa kont, se au fil du temps ke w ap pase moman avèk patnè, w ap konprann sa l renmen plis. Men jan m di nou, medam, it's ok pou nou di mennaj nou, mari nou, kisa n renmen, ki preferans nou, men ki pòz nou renmen, men kòman ke w, dayè ede nèg la, ede l. E m pa konnen si w konn sa, paske dèfwa yo konn ap fè diferans ant fanm ayisyèn, fanm etranjè, ou menm Spanish yo tou. Dèfwa, gason ayisyen ki petèt fè eksperyans avèk jan de moun sa yo, yo toujou di w yo jwenn yon bagay ke yo pa jwenn lakay nou. Nou rezève, menm lè n ap fè nou nan entimite avèk mari nou, nou rezève, nou pa pote, yeah, nou pa pote anbyans, nou pa kòmsi antisipe sa n ap fè a. Dèfwa paske se gason nou kite se li k pou fè tout bagay. Ey, youn nan bagay, si w anvi mari w, gen fi k konn anvi mari yo, y ap grate kò yo, fè tout sa w konnen, chache eskiz, yo gen nè, tout pwoblèm. Yo pa ka di mari yo sa k genyen. Mwen menm, ey, mari m la, m anvi mari m, m pa bezwen di cheri m anvi w. M pa gen bagay konsa. Gade, pase pye w. Ale mete ti rad pi kout ou genyen an, vini pa, afè w se pou w li ye, pase pou w. Li pa ka di w anyen, pase pye w pran afè w. Ou pa gen pou kòmsi ap fè timid. Ayisyen, majorite fanm ayisyèn nou konnen ke nou pa gen sa lakay nou. Nou pa dirèk ak sa nou vle. Ou konprann? Se pou nou dirèk lè nou bezwen yon bagay. Mari nou pa bezwen se li menm ki pou reach out to you all the time, ou menm ou konprann? M panse ke tout fi konsa wi. Tout fi konsa. Men gen fi ki plis hot ke yon lòt. Ou konprann? Nan sans sa. Pa egzanp, jan w di an, gen fi ki p ap menm di mari l m anvi w, etsetera. Gen fi se sèlman pase pye l oubyen l pase men l, li pran afè l. Ou konprann? Jan w di an, se kominikasyon. Nan koup la, se renmen w renmen avèk nèg la, pale avè l. Ou se marye w marye a tou, pale avè l. Se pou ouvè, paske nèg la se nèg ou l ye. Mwen menm, tankou nan videyo m toujou fè sou TikTok. Se pou pale avèk nèg la. Di nèg la, men sa m vle. Di nèg la, men kijan m renmen. Mwen menm, m toujou di sa, m se bouzen mari m, m se pit mari m. Si m pa bouzen mari m, bouzen kiyès m pral ye? M pral al fè bouzen andeyò? Epi kounya la, kaka voye? Wi, egzakteman. Non, bouzen mari m pou m ye. M bezwen, m vle tèl bagay, m vle tèl pòz, m ap fè bagay avèk mari m. Cheri m vle sa, cheri se back shot la m renmen. Pandje m tèt anba konsa paske se li k fè m jwi, se li k fè m voye. Ou konprann? Donk medam yo, lè yo di, lè nèg la kraze, kòmsi kraze yo konsa. Bon, gen jan on nèg fè bagay avèk on fi. Se pa kraze l kraze l sèlman, se li vyolans tou wi. Sa pral depan wi. Sa pral depan. Men kounya la, tout bagay la se dyalòg. Si kounya la ou di mari w se sa m vle, se konsa m renmen, m vle pou fè l vit jodi a. Cheri, cheri ale vit la. Wi cheri bagay la bon. Cheri ale vit la. Cheri, oubyen cheri al pi dousman, cheri al pi, cheri m prèske vini wi al pi dousman. Se konsa pou di l. Men kounya la, lè nèg la kounya la se li pa jwenn li nan ou, se vit la l renmen, se jan, se konsa l renmen l. Ou pa ka ba li l konsa oubyen ou pa vle l fè l konsa pou ou. L oblije soti deyò. E si ou pa ba l bò pou l pale avè w, pou l di w se konsa l renmen l, l ap e deyò l prale. Alò konnen pou mwen menm, m panse lesansyèl se ke se pa vyolans ki, paske on moun ki vrèman renmen w dayè, p ap janm chache fè li avèk vyolans. Vyolans, jisteman. L ap toujou fè l yon fason kote ke ou ka sipòte. Paske kisa sa n ap fè a deja li ye? Se pou satisfaksyon nou tou lè de. Si youn satisfè, lòt la pa satisfè. Ou pa konprann sa m di w. Pa kont, m panse ke on gason ki petèt gen tandans a fè vyolans oubyen a fè l yon fason ki pou deplè avèk on lòt, avèk yon moun, se sitou lè se moun ki pa gen okenn entimite, Si l pa renmen w. Ki pa renmen w, ki pa mennaj, moun k ap fè de kou, se yon moun pa gen anyen, se just nou n ap fè nou pa konnen, nou pa konprann sa m di w, men yon moun ke ou nan relasyon avèk li, yon moun ke w renmen, ki renmen w tou, m panse ke avèk kominikasyon, avèk bon jan e konpreyansyon, n ap kapab pèmèt ke vi seksyèl nou ale nan bon pò, ou konprann? Gon kesyon de dout tou. Pa egzanp, si fi a, si gason an genyen de konpòteman ki fè fi an ap doute de li. Sa ka youn nan koz yo. Paske otomatikman ou kite dout la plane, gade, nenpòt ti bagay, nenpòt ti bagay, ou pale la, li veye sa w ap di. Ou konprann? Menm lè w ap di bagay la pou blag, se blag w ap fè, li gentan. Ou konprann? Donk, depi dout la plane la, w ap fè bagay la avèk fi a. W al on ti jan vit, li gentan konprann se renmen w pa renmen l, kòmsi w ap kraze l, ou bagay li. Ou konprann? M konprann byen sa w di a. Konnen, vwala. Sa m panse se ke nan relasyon, jan m di w lan, nou bati anpil bagay. E ke yonn nan bagay ki enpòtan ke nan sa ke nou bati, se konfyans. E fanm, gon jan nou menm nou fè afè nou, nou toujou bay tout nou menm. Depi nou jwenn grenn moun nou renmen an, nou bay tout nou menm, dèfwa nou bay menm plis ke sa nou pa genyen. Men di moman ke gen dout, jan w di an, ki kòmanse antre nan relasyon an, di moman ke mesye a ap fè pachat deyò, di moman ke kòmsi gon bagay ki, kòmsi ke fi a, kòmsi wè ke jan bagay yo te ye a pa menm jan, otomatikman moun ap chanje. L ap chanje. Paske, menm jan tankou pa egzanp, m konn di, lè w grangou, èske moun nan pral pale w de lajan, e de la, fè bagay? E m grangou, lajan, e manje m bezwen, pa fè bagay m bezwen. Kòmsi gen kèk sitiyasyon ki konn vini, ki konn pèmèt ke ou on ti jan refèmen sou ou menm kòm fi, akoz ke kè w pa kontan. Paske depi kè nou pa kontan fanm, nou p ap vrèman kapab delivre, ou konprann, jan n ta sipoze delivre, sitou ke lè nou nan entimite avèk mari nou. Se sa ki fè ke lè yon relasyon ki vrèman balanse, nou konprann youn lòt, e nan menm konpreyansyon sa a, si ke gen bagay ki poko ale nan sans pa nou, n ap gen fason pa nou pou n konprann youn lòt jiskaske menm si n ta vle rive nan fè bagay ansanm ke li pa gen anyen ki ka deranje nou. Paske gen relasyon pa mwen, pa gen anyen w fè ki ka deranje moun nan. Ou konprann? Men sa pa depann de aksyon. Men sa ki plis fasil deranje yon fanm, se lè mesye a pa respekte tèt li, li gen lòt fanm deyò, moun nan pa respekte w, pa ba w atansyon, li kòmsi w la ou envizib pou li, oubyen li just vin jwenn ou, se sèlman lè l bezwen w. Non. Gen bagay, gen plizyè bagay ki ka fè sa. Gen plizyè bagay ki ka fè gason an oubyen fi an al deyò. Ou konprann? Men kounye a la, jan m di w la, fòk dout la pa plane. Sa ki pi enpòtan, sa ki pi, pi, pi enpòtan, fòk moun nan zanmi w. Se sa k fè m toujou di, moun k ap renmen yo. Kòmsi kounye a la, ou wè moun yo, lè y ap renmen, yo foure tèt yo nan relasyon an je fèmen, yo pa konn anyen, yo pa bezwen konn anyen. Se nèg la bèl, yo renmen l. Fanm nan bèl, yo renmen l, epi yo ale. Relasyon Bluetooth, ouvè Bluetooth ou done. Ya. Fòk ou zanmi moun nan, fòk ou zanmi moun nan dabò, paske se zanmi an k ap mennen renmen an. Paske kounye a la, lè ou, kounye a, si m zanmi w, kounye a la, nan zanmitay la nou vin renmen, la kounye a vin gen plis konfyans. Vin gen plis konfyans, depi nan zanmitay la ou konn sa m renmen. Ou konprann? Depi nan zanmitay la ou konn sa m renmen. Kounye a nou vin renmen, ou vin konnen m plis. Kounye a la, nan renmen an, m pral chita avè w pou m di w, men, lè n ap pale de entimite, men sa m renmen. Lè w ap fè bagay avè m, men kòman m ta renmen l. Se tout sa yo, sa li ekstrèmman enpòtan, fòk ou zanmi avèk nèg ki nan lavi w la, fòk ou zanmi avèk fanm ki nan lavi w la. Mwen menm m toujou di sa, mari m, pa gon bagay m pa pale avè l. M ap fè bagay avè l, l ap fè bagay avè m, cheri, m vle konsa. Cheri, ann vire sou bò sa. Cheri, se back shot la m vle. Cheri, se dwèt la m vle. Cheri, se konsa pou fè l. Cheri, ale pi vit. Nou menm, se ke, sitou pou fi, lè n ap konstwi yon relasyon, selon jan w vann tèt ou, se konsa nèg la pran w pou tout rès dire relasyon an. Se sa k fè, fòk ou gen yon pwen A jiska ale a yon pwen Z. Fò w kapab di, this is who I am, this is what I want, men sa mwen ekspekte nan relasyon an, men kisa, men kisa, kòmsi ou pa vini rantre san prensip. Fò w kapab mete tèm sa yo pou di se definitif yo ye pou mwen, men sa m ap atann de ou, men sa m vle. Paske ase souvan dèfwa, moun nan fè relasyon, pa konn pou kisa l fè relasyon an. Li nan relasyon an moun, li pa menm konn a ki fen ke l nan relasyon sa avèk moun nan. M pa gen pwoblèm si yon moun w ap fè eksperyans, ok. Hey, ou ka tou fè eksperyans. Men n ap pale sitou pou moun ki gen tandans fè relasyon serye, k ap chache mari, k ap chache yon vi ki plizoumwen estab. Fòk ou vrèman kapab fè an sòt ke, e menm jan lè w ap fè yon sòt de commercial pou yon pwodui. Gon jan w prezante pwodui a. Yo pa ba l enpòtans, yo pa ba l valè. Men, gon jan ou fè li, ou pran ti sanw, ou gade, ou mete l chita sou bèl ti bagay, met ti flè bò kote li. Ou gade, ou fè bagay la yon fason kote ke menm si bagay la pa t bon, men jan ou prezante l la, moun nan respekte pwodui la, epi menm si ou te mande, ou te vann li chè, y ap achte l, w ap jwenn kliyan. Jan ou prezante l la, pwodui a di w achte m. Yeah, se menm jan pou nou menm fi, se menm jan. Se konn kisa w vle. Mete term avèk kondisyon kòmsi lè w ap bati relasyon. Di men sa w vle, men kiyès mwen ye, men kote m vle ale. Epi toujou, toujou chache konpatibilite nan relasyon nou. Epi chache tou red flag. Si sa pa mache byen pou nou, si w wè moun nan gen seri de defo ke w gentan wè ke w pap kapab sipòte, ou gentan konnen ok, it's time kòmsi pou w chache yon lòt bagay, la pa la w. Ou konprann? So, se basically se sa. Se sa, vwala. Genyen de relasyon, pa egzanp, medam ki pa konn fè eksperyans yo. Kòmsi ki pa vrèman fè eksperyans, se avèk yon sèl nèg, swa vi kretyèn yo oubyen jan yo leve, y ap pwoteje yon dinyite, yon respè, etsetera, nan jan paran yo leve yo, yo fè yon sèl eksperyans, fi kou gason. Epi kounya la, nan relasyon an, jan fanm nan oubyen jan gason an fè bagay avèk, kòmsi sa ankre nan li menm. Kounya la, lè koup sa vin separe, lè fi a oubyen gason an vin rankontre on lòt fi, swa ki pi dou oubyen ki pi hat nan fè bagay, sa konn poze pwoblèm. Ou konprann? Sa konn poze pwoblèm. M sonje, m ap ba w egzanp, m sonje te genyen on ti dam ki te marye avèk on pastè. Men pastè a, li a labitid fè eksperyans, etsetera, epi li vin rankontre ti dam nan, ti dam nan se yon ti sè legliz. Se yon ti sè legliz, li fème, etsetera. Pastè a montre l tout sa ki genyen nan fè bagay, nan relasyon fanm ak gason, etsetera. Manzè vin gate. Li fè ti pitit li, etsetera. Pastè a vin mouri. Kounya la, manzè ap mache chèche sa mari l te konn ofri l nan lòt gason. Sa fè l pase yon pakèt nèg. Paske sa l ap, mari l te konn ofri l nan fè bagay, paske mari a se yon nèg ki cho, etsetera, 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 li pa jwenn li nan nèg sa. Li chèche yon lòt nèg, etsetera, etsetera. Ou konprann? Donk, lè jan de bagay sa yo konn rive, sa konn poze pwoblèm. Donk, se sa k fè, lè ou avèk yon moun, Mwen menm, ou wè bagay sa, ou wè bagay sa, sa ka sisite diskisyon. Bon. M sonje talè, wi. Sa ka sisite diskisyon. M sonje m t ap pale bagay sa avèk mari m, wi. Ou wè mwen menm, m s on moun m toujou di, fò m fè eksperyans. Sa fè m fè anpil eksperyans nan lavi m. E mari m souvan di sa tou, li pa renmen fi. Li pa renmen fi, li pa janm pran fi ki vyèj. Non, ou konn sa k fè sa? Paske fi ki vyèj yo, yo kòmsi yon ti jan kwense, yon ti jan, ou konprann? E moun nan poko nan anyen, sa w t ap atann. Li poko nan anyen. Donk kounye a la, moun ki fè eksperyans deja, gon bagay l ap chèche, li p ap jwenn li nan moun ki vyèj la. Èske w Alò, sa k pase? konprann? Non, sa w di a, m konnen gen pakèt gason ki pa vrèman renmen ale nan kontak avèk fi ki vyèj. Paske sa mande pasyans, sa mande anpil. E moun sa, otomatikman, se ou menm ki pral aprann li, se ou menm ki pral rantre l nan vi gason. Ou konprann? Bon, sa m rete kwè se yon chwa l ye. Ou konprann? Se yon chwa l ye. Ou konprann? Se yon chwa. Paske gen moun ki pa nan koze afè nan tire dire a. Li renmen bagay la tou pare. Ou konprann? Vwala. Yeah. Tou pare. Ou konprann? Moun sa gen esperyans, li gentan konnen kòmsi sa l ap tann. Wi, li pa nan kòmsi nan rekòmanse, etsetera, etsetera, etsetera. E poutan, gen lòt, menm se sa y ap chache. Se sa y ap chache, se sa. Exactement, se yon chwa, se yon kesyon de chwa. M sonje m te fè yon videyo ki te, anpil gason te pa, non mwen menm se ti fanm vyèj la m vle, etsetera. Se yon chwa, jiska prezan se jis yon chwa. Ou konprann? Men sa ki enpòtan, sa ki lesansyèl, se kominikasyon. Ou avèk mari w, ou avèk mennaj ou. Dayè, si w pa t renmen moun nan, ou pa t ap avè l. Sèl si se de kou w ap fè. Sèl si se de kou w ap fè. E menm lè w ap fè de kou a, fanm nan konn di w se konsa m vle l. Wi, wi, wi. Fanm nan konn di w se konsa m vle l, a mwen se si w pa vit oubyen se konsa m vle l. Menm lè se de kou w ap fè. Donk sa ki lesansyèl la se kominikasyon. W avèk mari w, avèk mennaj ou, di l cheri, men kòman m ta renmen ou manyen m, men kòman m renmen lè w touche m, lè w touche m, men ki sansasyon. Epi medam yo, aprann konn kò nou. Yeah, sa, bon, m dakò avèk ou, yes. Aprann konn kò nou. Exactly. Mwen menm fè videyo sou bagay sa, e bagay sa fè yon pakèt. Yeah, fò konn sa, aprann konn kò nou. Definitivman, yes. Gen fi ki kòmsi ki li pa konn kò l, li pa konn ki kote l dous, li pa konn ki kote lè nèg la ap manyen l, paske gen nèg k ap chèche, w ap fè bagay la avèk nèg la, ou pa janm vini, ou pa janm jwi, se paske gon bagay ki pa mache. Nèg la pa konn ki kote pou l manyen w, pou fè w dous, ki pou fè w vini. Aprann konn kò w, ou konprann, ou lakay ou, rantre nan, si w nan chanm pèsonèl ou, antre nan chanm ou. Fòk ou dispoze, ou disponib. Pou tèt pa w. Ou konprann kounya la, ou kòmanse manyen kò w, karese kò w, fèmen de boul je w. Karese kò w, manyen kò w, manyen bò kou w, etsetera, pou konn ki sansasyon ou genyen lè w manyen tèl bagay. Manyen klitoris ou, pase dwèt ou, woule, karese, foure dwèt ou. Gade videyo. Bon, m konnen gen pakèt moun ki gendwa pa menm, p ap santi yo konfòtab pou yo rive jiske la. A, ou konnen, pèsonèlman, manyen tèt yo. Men, sa m kapab, advice m kapab bay jan de moun sa yo, se ke, menm lòske ou gen yon patnè, e ke lè ou twouve w nan ben an, ou kapab eseye swiv tout kote moun nan manyen ou ki diferans li fè. Paske si moun nan se bò kote kou ou santi ke l manyen ki fon efè sou ou, ou note li, oubyen ou ka di cheri yes, m vle w rete la plis, m vle w mize la plis. E yon gason tou, gen gason ki trè smart, gen gason pa menm bezwen kòmsi w di yo much paske yo konn kòman pou yo aprann konnen ankò yon fanm. Paske depi ke fi sa pa yon moun ki yon jan rèd, ou konprann, ki vrèman sa l ap fè a li nan le bain, a chak kote ke l rive, mesye a ap manyen yon kote ki sansib, ki enteresan, kò fi a ap reponn a sa mesye ap fè a, mesye ap konnen. Sa vle di gen diferan de fason ke yon gason kapab ede yon fanm konprann tèt li, e ou konprann? Gen, sa w di a li enpòtan wi, men se pa tout gason. Non, byen si, se pa tout gason. Sa gen gason ki pa smart ase pou yo konprann sa. Gen gason ki trè enbesil tou nan sans sa. Alò, w konnen, nan tèm jeneral n ap pale, w konnen, paske nan chak sa n ap di, w ap wè ke tout moun gon fason ke yo renmen. E sa fè m vle pale yon fason kote ke pou tout moun, kit ou renmen touche tèt ou, kit ou pa renmen touche tèt ou, kit ou se yon gason ki entelijan, ou konn kòman pou w kapab idantifye kote ki sansib nan yon fanm, kit ou pa renmen sa, epi jan nou ke nou elabore bagay yo, sa vin ba w ide. Tout moun jwenn yon ti bagay ke yo renmen, tout moun jwenn yon ti bagay kòmsi ke yo aprann nan sa. Paske jan m di w lan, gen moun ki gendwa pa santi yo konfòtab pou yo manyen tèt yo. Men gen lòt mwayen ou kapab still dekouvri kò w. Ou konprann? Alò se sa fè mwen toujou renmen mete l an tèm global pou m kapab make sure ke tout moun jwenn yon ti bagay nan sa n ap di an. Vwala. Ya, ya, ya. Lesansyèl se kominikasyon, pale, epi aprann konn tèt ou. Aprann konn tèt ou. Se vre, ou gendwa pa konfòtab, jan Ney di an, ou gendwa pa santi w konfòtab pou manyen tèt ou, etsetera. Men fò w fè l. Si w pa fè l, kòman w ap fè konnen? Oubyen lè yon nèg ap karese w, lè yon nèg ap manyen w, kòman l ap fè konnen pou. Se sa k fè gen fi ki pa renmen fè bagay, yo di yo pa renmen fè bagay. Ou konprann? Paske 1, yo pa konn tèt yo, 2, nèg la k ap fè l avè yo a, nèg la pa konn ki kote pou l manyen, ki jan pou l fè l, pou l dous, pou l vini. Donk fi an p ap renmen fè bagay la. Ou vle m di w yon bagay ki trè enpòtan? Ou konnen siksè yon fwaye ou siksè yon relasyon, majorite pousantaj la rete chita sou fanm nan? Ou konnen, èske w te konn sa? Sa k fè w di sa? M pral esplike w. Rezon fè m di w nan relasyon, nan maryaj, relasyon, relasyon pafwa souvan plis depann de fanm nan. Paske defwa se sa w pral pote nan relasyon an ki kapab pèmèt relasyon an dire. Pa egzanp, si w se yon fanm ki renmen joure, ou renmen pale anpil, ou pa yon fanm ki aksyonèz, ou pa yon fanm ki debouyant, ou konprann? Ou pa yon fanm ki bay plezi sou kabann, ou se yon fanm ki fème, ou se yon fanm ki toujou gen karaktè. Li difisil. Paske gason se tankou ti bebe yo ye, ou ka mennen yo jan w vle. Sitou lè w kontre avèk gason, m ap pale de sitou gason ki vakabon non, m ap pale moun serye. M ap pale yon moun ki vrèman serye, k ap chache yon bagay serye. Fanm ou kapab pote nèg la, tankou, ou konprann? Ou ka pote l tankou yon ti bebe. Paske gason pa bezwen anpil. Paske gason, majorite responsablite gason an se kisa? Se fè an sòt ke fwaye sa a li ranpli avèk pran responsablite, menm si, menm o nivo finans. Kòmsi gason gen wòl pa li. Men pi fò bagay la, jan m di w lan, se fi a. Paske jan w pral mennen relasyon lan, jan w pral konprann nèg la, jan w pral kominike, jan w pral fè bagay avèk nèg la, sa ka mennen relasyon an ale pi lwen, sa ka petèt tou kraze relasyon an. Yon sèl fason, ase souvan ke on relasyon kapab kraze, e sitou ki gen plis efè bò kote nèg la, se lè w gen yon nèg ki pa fidèl, se lè w gen yon nèg ki pa respekte tèt li, se lè w gen yon nèg ki malelve, ki gen bouch sal. Men, otreman di, si moun sa se on moun vrèman ki enb, ki vle relasyon sa, ki vle w, fanm nan kle relasyon an nan men w. Kwè m si w vle. M pap di fi a genyen plis responsabilite nan, nou toulède gen responsablite. M konnen nou toulède genyen. Tande wi. Nou toulède gen responsablite. Fi a fòk bouch ou pa sal, gason an fòk bouch ou pa sal. Non, mwen sot repete sa. Paske se nou youn ki pou, paske se jan w trete m, mwen menm m trete w. Men se m ap di w, se sa k fè, se sa k fè mwen kouri di w. Ou konprann? Donk, fòk gason sa, se yon gason ki menm si bouch fi a pa sal, si bouch gason an sal. Byen si. Donk, jan w trete m nan mwen menm, se konsa m ap trete w. Non, se nòmal. Se sa fè talè m sot di, pa bliye sa m sot di, m sot di pou yon moun ki serye, ki respekte moun, ki vle relasyon li an, ki vle. M pa di l pou, m pa jeneralize ka. Ou konprann? Lè w gen yon gason tankou yon krèm gason ki vrèman easy going. Ou konprann? Jan m di w lan, relasyon sa a, ou menm fanm sa a, e nan men w l chita. Ou gen kontwòl. Nèg sa a, ou di l A, l ap A, ou di l B, l B. Men lè m di l, e pa nan sans otorite ap kòmande, non. Non, avèk lanmou, avèk pasyans, avèk feeling, avèk sa w pote ba li. Ou konprann? Se sa m vle di. Ya, jan m di w la, m konprann sa w di m nan wi, jan m di w la, se nou toulède. Nou toulède, ou gen responsablite pa w, m gen responsablite pa m. Anvè ou menm, anvè mwen menm. Ou gen responsabilite w anvè mwen menm, m gen responsabilite m anvè ou menm. Byen si. Ou respekte m, m respekte w. Ou konprann? Se sa k ap fè relasyon an oubyen maryaj la, li dirab, li kontinye. Li avanse vè lavan, nou pa fè bak, oubyen nou pa kite, nou pa divòse, nou pa separe. Nou toulède gen responsabilite nou. Se vre, gason pa mande anpil. Gason pa bezwen anpil. Ok. Ou konprann? Se fi a k toujou, ou konprann? Se fi a k toujou, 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 toujou. Ou konprann poukisa m di majorite a dèfwa chita sou fi an? Men responsabilite yo, nou toulède gen responsabilite, youn anvè lòt, etsetera. Donk, se kominikasyon pou mennen tout bagay sa yo. Si w p ap pale, ou p ap di sa w vle, ou p ap di sa w pa vle, donk pa gen avansman k ap fèt. Pa gen avansman k ap fèt, ni gason an tou. Gason an di cheri, bon, se sa m vle, se konsa m renmen l, etsetera. Paske donk, n ap avanse. Ban m di w, se sa fè m di w, lè w fanm, ou p ap pale. Ok, ann pran yon ti egzanp, yon gason ki petèt pa vrèman yon moun ki respekte madanm ni a 100%, ki dwòl, ki gen dwòl karaktè, k ap fè de seri de vis nan relasyon an. Kounye a, sa k pral pase? Ou menm yon fanm ki pa sou men w, ou pa konn kòman kòmsi pou fikse bagay yo, oubyen pou mete yon tèm kòmsi pou di men sa m vle, sa m pa vle. Ou pral sibi de bagay nan relasyon sa a ki ka vrèman difisil pou ou, menm si w ta vle antre nan lòt relasyon, w pa kapab. E se la ou jwenn yon pakèt fanm yo abize, mesye abize de yo nan relasyon yo. Yo abize de yo seksyèlman, paske ou pa vle pale, paske ou pa vle di sa ou vle. Seksyèlman, yo abize yo paske si mesye ap fè yon bagay, menm lè bagay la ap fè moun nan mal, li prefere soufri tan pou l pale. Fi a, yo abize fi a, se si kòmsi mesye a di, bon, mwen menm se, gade, m pa bezwen konnen, 20 dola sa, degaje w fè 20 dola sa fè manje, degaje w fè de se bagay. Ou kite moun nan. Konprann sa m di w lan, wi? So, sa se nan tèm finans. Nan lòt tèm, mesye a, kòmsi ou pa gen dwa vin di l kote l te ye, ou pa gen dwa di l a kiyès li te ye, l ap twonpe w, l ap fè w pakèt Non, men sa, se bagay. depi, se sa, se depi a la baz. Ou konprann, l ap fè w pakèt bagay. Non, se paske gen pakèt fanm ki sibi. Gen pakèt fanm ki sibi nan relasyon yo. Ou konprann? Endis yo la, ou konprann, se depi a la baz, depi nan zanmitay, w ap wè nèg sa, èske ou ka kontinye avè l? Èske nèg sa se pa zanmi w li ka zanmi w? Èske nèg sa, pandan l zanmi w la, li ka vin mennaj ou? Enben, se sa ki fè n ap stimile moun, n ap stimile, you know, moun yon fason ke pou n kapab konprann, e lè yon moun nan enterè nou, lè yon moun pa nan enterè nou, e kòman nou sipoze renmen, kòman nou sipoze konpòte nou tou nan relasyon nou, e kòman nou chache konpatibilite, gen yon pakèt bagay, ou konprann? Se jan w di an, se toujou a la baz, se jan w build relasyon ou, se jan w kòmanse konstwi kay ou, w ap konnen demen si w gen yon kay ki pare pou siklòn, si l pare pou tout sa k te ka genyen. Se toujou a la baz. Antouka, mwen, cheri, mwen ti kraze m. Mwen menm ti kraze m, mwen menm nan, mwen menm. Non sèlman mwen menm ti kraze m, mwen menm nan, mwen menm ti flè m, wi. Paske lè nèg la ap kraze m, mwen di, cheri, kot ti flè a? Ou konnen, vwala, nou menm fanm, vwala. Ou wè fanm, nou konplike an menm tan nou pa konplike. Pafwa, defwa, menm lè, yon grenn bagay, tout fanm. Afè pa koze pa renmen lajan se bliye sa. Ti lajan nou, nou renmen sa. Pase mwen m toujou di yon moun, depi m gad nan kont mwen la, m wè sèlman yon vye 100 dola ki ladan, gade djòl mwen ap men longè, m ap nève. Kè m p ap kontan. Pase m renmen lè m gad akant mwen pou m wè, konprann li bèl. Mwen menm. M renmen wè lè, konprann, e mennaj mwen vini, vin yon bèl bouke flè, li, pase m pa w. Se grav wi. Gen pakèt gason la, ki ka gen 20 an, 50 an avèk yon fi, li pa janm konnen kòmsi ke, ok, m nan makèt la, Waw madanm mwen ap renmen tèl bagay banm pran sa pou li. Wè nou menm fanm nou trè atantiv nan sans sa nan relasyon e sa fè dèfwa nou toujou bay plis ke nou menm nou resevwa. Mwen m toujou di on gason menm lè ou pa ta konnen kisa madanm ou vle, dayè ou ta sipoze konnen nan on sans men sitou ke si wap kòmanse relasyon ou pa konnen kisa moun nan renmen, m toujou di on moun m pa pral di pou fè konpetisyon avèm men ou kapab swiv mwen. Si m ba w yon flè, oubyen si m vini m soti mwen wè, waw, chemiz sa ap fè w du bien, konprann, ban m achte l pou entèl. M panse avè w. Ou gen dwa pa ale pran yon chemiz ban mwen, men omwen m panse avè w. Sa vle di, sa sifi ke kote pou w di, ah, kèt madanm mwen ap fè yon pil efò avèk mwen, si l ka panse a pote yon chemiz ban mwen, ban m gade nenpòt sa l te ye a, ban m pote l pou li. Paske nou menm fanm, bon, menm nenpòt, menm si bag la yon vye bag krizokal ou achte pou 10 goud, se pa valè la, se entansyon an ki konte. Paske se jan de bagay sa yo tou ki anbeli relasyon w. Paske ou panse avè m, m panse avè w. Ou konprann? Lè fèt mwen rive, ou p ap just gade m konsa pou just di m bòn fèt. Ou konprann? Ey, menm si w pa ta genyen, ou gen zanmi, ou gen sè, ou gen frè, mande yo ide. Di, ey, Fèt madanm mwen, sa w wè m ta fè, kòman m ta fè? Dèfwa ou gen dwa al nan Dollar Tree a la ou pran kèk ti petal, ou mete de twa ti bouji, ou sa w tande a, fèt, womans gentan fèt. Ou menm fanm se menm bagay la. Nou pa bezwen anpil pou nou fè ni madanm nou, ni mari nou kontan. Lesansyèl se toujou eseye pote yon bagay ki nouvo nan relasyon, toujou pote kòmsi, ou konprann? Pou l pa monotòn. Yeah, exactement. Se nou pou anbeli, ou konprann relasyon. Mwen menm, m p ap ba w manti. Si mwen m nan yon relasyon, se mwen k ap fè, mwen k ap panse avè w, mwen k ap achte tout jounen ba ou, mwen k ap fè sesi, mwen k ap ofri w soti, mwen k ap tout bagay, m p ap ba w manti. Yeah, lè Kwè m si w vle, m ap konte, m ap konte, m ap konte jou pou m ale. M p ap rete. Men m p ap rete vre, m p ap rete. Paske jan w di an se sans inik. Paske yon moun ki vle w, l ap panse avè w tanke w ap panse avè l. Ou konprann, l ap chache fè w plezi nan tout fason. L ap chache, men paske romans lan pa, it's not a big deal. Nenpòt ti bagay ka yon gwo bagay devan zye mari w a madanm ou, konprann, se entansyon, egzakteman. Yeah, egzakteman. So, se sa. Pa kont, anbeli relasyon nou, chache konn sa madanm nou, mari nou renmen. E medam yo tou, lè n nan kay la, gon jan pou n konpòte nou, pa di ou fin marye, ke sa fini. Mete ti bagay sexy sou nou. Mwen menm, menm o talon m ap fè manje, m p ap di w, m p ap ba w manti. Menm o talon m ap fè manje, mete ti jip 3 ityèm yo, paske m pa, paske, bon, lè w fin marye, gen kèk fason w pa ka ekspoze kò w twòp. Paske w konprann sa m di w lan. Men, ti bagay sa yo, nan kay la. Non, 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 non. Non, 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 poko, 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 poko menm kite m fini. Ban m on mosyon, on mosyon. Poukisa w di konsa lè nou fin marye, ou, nou pa ka, gen de fason nou pa ka konpòte nou? Ban m di w, ban m di w byen. Sa ka rive ke, kòm gen diferan tip de gason, e gen diferan tip de kwayans ki ka pèmèt ke osito ke ou fin marye, ou a mari w, paske gen gason ki p ap dakò ke madanm yo pote yon bagay ki twò twò e kout pou petèt twò ekspoze kò li. Nan lari a. Nan lari a m ap pale. Ok. Nan lari a, èske w konprann sa m di w? Ok. Non. Men m panse w t ap pale de manyè jeneral. Se sa k fè m mande w mosyon. Non, non, gade, si lè w vle mache san kilòt nan kay la, go ahead, mari w ap kontan. Sèlman, sèlman, fòk ou ta ba l bon jan, bon ji, pwès, bagay pou l ka gen fòs, paske mache toutouni devan moun nan konsa, ey. Anplis, ban m di w, bon, ou konnen yon bagay, ou konnen dèfwa tou, fanm, m pa konn si nou tout konn sa. Se pa lè w toutouni non w atire moun nan, ou konn sa? Non! Ah! Paske dèfwa ou ka mete w toutouni pansan ke moun nan pral, ou pral tiz moun nan. Pafwa, se lè w mete yon bèl ti, you know, ti kilòt, ti soutyen. Paske se kòmsi nan lespri a, lespri a. Rete la, poze la. Ou wè sa a kite l pou, n ap kite l pou next. Comme tu veux, ma chérie. Kite sa pou, kite sa pou next, ok? Ou wè sa a. Sa pral mennen yon pakèt kesyon, yon pakèt deba. Ou konnen, bon, n ap stimile moun yo, n ap eseye mete ti piman, ti piman, ti anbyans nan relasyon. Paske ou bezwen mari w vrèman, lè l nan travay poutèt li cho, l pa ka tann li fin travay pou l antre lakay, se selon jan w konpòte w. Ou konprann? Mete bèl ti bagay seksi sou ou, atire li, menm lè w ap fè manje, mete ti pafen, fè cheve nou, konprann? Mete nou bèl. Paske pafwa, gon jan, jan moun nan te kontre w, kòmsi sa k te atire l, menm lè se pa vrèman sa ki fè l avèk ou, se bote a. Men, gon jan moun nan kòmsi te wè w ke l ta renmen toujou wè w konsa. Men lè w lage kò a, ou pa ret. Fòk ou toujou fresh. Egzakteman. Moun nan ap toujou renmen sa. Gason renmen sa tou. Pran swen tèt nou, menm si kit nou gen pitit, kit nou pa genyen, kit aprè akouchman, rele sou tèt nou, fè toujou. Jan m toujou di a, gason renmen fanm ki sexy. Yeah. Vwala, mete nou sexy. Sexy a se pa lè w flat non. Ou sexy, ou bèl, ou toujou bèl. Ou bèl, santi bon, tèt ou byen bèl, vwala. Epi dèfwa, gade, lè mari nou la tou, fè kòmsi gon bagay ki tonbe atè, avèk ti bagay kout nou, n ap pran ti bagay, epi n ap gade pou n gade si l ap gade nou. Yeah. Vwala, an fen kont se sa. Mete, mete, mete ti. Chofe relasyon an. Vwala, vwala, se sa. Mete ti piman, mete ti sèl, li enpòtan. M ap pale pou moun ki gen mari k ap viv nan kay. M p ap pale pou ti mennaj non. Si w ap viv ak mari w nan kay, oke. Men si se mennaj ou lakay ou, mennaj ou lakay li, sa se yon lòt bagay. M ap pale pou moun k ap viv ansanm. Chofe relasyon an, met ti piman, mete ti sèl, ti sesi, ti sela pou nou chofe relasyon an. Paske lè nou monotòn nan, li pa bon. Lè konsa nèg la kòmsi li vin frèt. Ou konprann? Alò m dakò sa w di a. Ou sot di yon bon bagay la tou wi. Pafwa, lè moun nan sèlman renmen, dèfwa moun nan overdoing it. Ou konprann? Ou pa vle kòmsi lè w ap kòmanse antame yon relasyon pou fè twòp bagay, pou gentan kòmsi konpòte w tankou moun ki te gentan marye. Poko gen angajman. Vwala, pa konpòte nou tankou moun ki marye nan relasyon e kòmsi n ap date yon moun. Konpòte nou nòmal, paske yon madan marye gen wòl pa li, lè w ap date yon moun tou gen wòl pa l. Vwala. Jisteman, jisteman. Donk fòk nou fè diferans sa yo pou nou ka, pou nou pa, pou pa fè sòt, pou nou pa, kòman m te ka di sa, pou pa desi. Desi, wi. Ya, pou pa desi, fòk nou fè diferans sa yo. Lè w se madanm mari, lè w se madanm w ap viv nan kay avèk mari, ou pa oblije marye kòmsi ou t al nan seremoni de maryaj non. Lè w ap viv nan kay avèk yon moun, Wi, sa se yon lòt koze ankò tou, paske ou gentan nan kay moun nan. Ok, men si nou toulède nan lakay pa nou, sa se yon lòt bagay. Ou pa ka fè twòp tou. Se sa k konn fè anpil, anpil fwa nou desi, nou ap di gason sesi, oubyen fanm sela, etsetera. Paske nou bay twòp. Nou bay twòp lè poko gen lè poko gen angajman. Egzakteman. Donk, n ap wè, rewè ankò pou yon lòt emisyon. M panse ke ou te apresye jan nou t ap pale a, e m panse tou yo, nou, mesye dam yo, nou tire leson, e ou ka toujou poze kesyon, wi. Ou ka poze kesyon nan kòmantè a, ou ka toujou fè ti kòmantè. Si w pa konprann yon bagay, di ou ta renmen nou elabore sou tèl. Pa bliye like, pa janm bliye like. Jisteman. Ou ta renmen nou elabore sou tèl, sou tèl, sou tèl sijè pou nou. Pa bliye like, kòmante epi pataje. Nou renmen w anpil, n ap rewè ankò pou yon lòt emisyon. Bye bye. Bye bye.